Bonjou a ou menm ki pral gade ti videyo sa maten an, Didi pote pou ou an. M ap mande ou pran san ou, pran tan ou pou tande pawòl ki pral pale nan ti videyo sa. Se vrèman enpòtan pou kapab tande. E li menm fè konnen si gen yon tchoul Blondy ki tande videyo sa, fè l rive sou Blondy pou li. M ap kite nou avèk entwo an, m ap tounen. Nou kapab wè li la, si w se tchoul Blondedy, ba l mesaj la pou mwen silvouplè. Si ou ka wè m ba linèt mwen papa, mwen met linèt mwen papa. Yo, sa ka fèt? E m gen yon ti mesaj trè m pa renmen vin souvan la pou moun pa di sipèsta m vin fè. M gen yon ti mesaj m ap bay pou Blondine ki trè, trè enpòtan. E gen de fwa nan lavi, ou pa ka mande mal pou moun nan. E m salye tout zanmi m ki la, k ap gade. Ou pa ka mande mal pou Blondine. E m just bezwen pou si gen ti zanmi, ti tchoul Blondine ki la, pou m di nou. Yon mesaj m ap ba l trè enpòtan, e pa paske m pa t konnen m pa bay li. Gen de fwa pa, si w wè lanmò pou moun nan, ou oblije di moun nan sa. E si w pa di moun nan sa, e ou vin lakoz de lanmò moun nan. Sa vle di predi m ap predi pou moun nan. Anben poutèt sa mwen di nan sans si gen yon zanmi ki Blondine, sa pa vle di ke m ap mande mal pou manmzèl. Ke m swete ke manmzèl pran men l, fèt atansyon. Bif sa li serye, m panse l pa t serye, m kwè l serye. E bif Blondine Florence, ou konprann sa m vle di w lan, se yon bif ki tèlman serye. E Blondine gen anpil follower, li gen anpil ti tchoul, li gen anpil moun ki die hard, k ap joure pou li. Men, manmzèl se yon moun nan sans ki pa renmen tande. E se pa Florence non ki ap fè l mal la. Se alye Florence yo gen dwa fè l mal. E m pral di nou, m pral di nou, m si nou prè pou nou tande mesaj sa. E mesaj la se trè enpòtan. Bonjou, bonjou, bonjou. Si w wè m pa bay, m ap kondwi, m pa ka li tèks lan. E mwen just bezwen pou moun yo konnen. Se pa presyon m ap bay Blondine, se pa bagay m ap bay. Bif kote ke Michel Martelly ap pale Florence mal e li funny wi se vre li funny anpil li funny anpil men Blondine renmen al Ayiti souvan e nan bò kote e Blondine ye a la ki kont li an m ta swete pou yo pou Blondine fèt atansyon pou yo pa kidnape l sa se 1. E yo ka kidnape l a nenpòt moman. Rezon fè ke ou wè Michel Martelly ap pale Blondine mal, li sou bò Florence lan. E rezon fè l sou bò Florence lan, e paske Michel Martelly ap koupe avèk sè Florence lan ki se Gaëlle. E Martelly ap fè nenpòt bagay pou koko sa. Ou wè koko, koko Gaëlle, koko fanm ki dous e koko a anfòm. A vle di, e pa pou Florence li pral fè zak la non. Men m di Blondine, si l nan bagay sa, ralanti, ralanti kò. Si w ap pale a Florence, pale a Florence, pa pale Michel Martelly mal pase nenpòt bagay ka fè w, yo ka kidnape w. Pase nèg Michel yo, se nèg kidnapè yo ye. E m konn bagay yo trè byen. E pa Michel m ap pale mal, se jan bagay la ye a pou m bagay pase. Se yon moun ki rele m ki di m, yo, nan sa Blondine ye a, pa nenpòt ti bagay nan HMI la non. E gwo bagay li ye. E gwo bagay li ye. Se pa kesyon ke m pa vle wè Blondine pou m montre moun ki ti tchoul Blondine yo, e pa se prevansyon m ap fè pou m di manmzèl slow it up. Slow it up. Pase e pa nenpòt ti game ke Blondine ye la jodi a. E pa nenpòt bagay li ye. E gen moun k ap di, a, se egri m egri, m pa wè poukisa pou m egri de Blondine. M pa wè kisa ke pou m renmen, pou m rayi Blondine. M just pa renmen jan de bagay sa yo, jenn fanm k ap bay, k ap fè fòme avèk daypè sou yo, avèk kilòt sou yo, ap montre le monde, e pandan tandis ke ou marye, ou gen timoun, ou konprann sa m vle di w la, ou sipoze pwoteje imaj sa, paske ou pa yon sipèsta vrèman, ou pa yon chantez, se poutèt sa ke mwen menm mwen di, fò fèt atansyon. Les deux, les deux, Florence pa yon chantez. Èske w wè sa m vle di w la? Men menm m pa vle pou m pa fè paralèl la, pou m ap di konsa, pou m di, pou moun di m konsa ke mwen sou bò, mwen pou, mwen pou Blonde, mwen kont Blondine, mwen pou Florence, m pa vle pou moun fè paralèl. Se 2 pèsonalite ki ap fè hit, e jodi a, e tchenmay la, li tèlman an kaka kounye a, e yo distrè nou, nou menm, gen yon ki bagay k ap pase nan peyi a, 2 medam sa yo vin distrè peyi a, vin koz peyi a vin gwo pwoblèm, pa gen moun ki vin wè avèk bagay sa. So, men menm mwen di ke Blondine non bagay mwen di, paske li renmen al Ayiti, ti bèt, ti tube Ayiti li an, fèt atansyon paske nenpòt lè yo ka kidnap ou. Menm jan yo te, ou te di m yo te kidnap ou avan an, e kounye a li vin pi rèd, li vin tangible, li ka fèt a nenpòt lè, e m serye, e a nenpòt lè li ka fèt paske si Michel ap koupe sè Florence, ok, Ok si Michel ap koupe sè Florence ki se e um diaper vre um ap koupe sè Florence which is Gaëlle ou wè m pap bay manti but ou wè Joyce lòt sè a ap rale kòl nan sitiyasyon sa paske l pa bat pou l pa men antre nan controversy a Joyce son bèl timoun li ye e bèl bagay, bèl bagay nèt. E Florence bèl timoun tou, tout sè yo bèl. Ou konn avè sou lan. E Michel menm nan, li pa nan kaka, li kwè nan koko l, li kwè nan fanm ni l. Li ka fè nenpòt bagay pou l pwoteje fanmi an. Se poutèt sa, men menm mwen, mwen di, E, oh wi, zen an melanje. Oh yeah. Zen an li politik. Zen an li emosyonèl. E zen sa, bagay sa ka gen lanmò ladan. Like, it's getting to the point. Èske w wè sa m vle di w la? So, mwen mwen di Blondine, fèt atansyon. Li gen dwa fè ti bif li ansanm avèk Michel Martelly. Men sa sèlman, li gen dwa fè ti bif li avèk Florence. Ya regle koze yo. Men jan bagay la rive nan politik, nan sans Michel ap di bagay, ap di de bagay pou e kont manmzèl. Mwen di manmzèl, mwen menm fon alye mwen di a, fò Michel, fò manmzèl fèt atansyon. E nenpòt lè, Michel ka fè yo kidnapel pase Michel se nèg gran ravin li ye, tout nèg alye la salin yo, tout se Michel, tout vagabon ki ansanm avèk yo se Michel. A vle di, Gen yon kip bagay la pou manmzèl fèt atansyon. Nenpòt lè, manmzèl yo ka pran manmzèl nan èpòt la. Lè l desann nan èpòt la, l ap panse se sekirite ki vin chache l. Se moun k ap vin ba l pwoteksyon, se kidnapè ki pran l pou mennen l ale. E pa pè m ap fè manmzèl pè. Men mwen di nan sans, menm moun ki yo di ke, ki, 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 ki yo di, ki, ki rayi yon moun, Men m pa rayi, m pa rayi Blondine. Bon, m tou di nou sa, m pa rayi manmzèl, mwen rayi e pèsonalite a k ap fè kaka. Mwen rayi pèsonalite a k ap fè tenten. Paske apre 20 an, apre 10 an, ou pral di, o, lè y ap anmède pitit ou lekòl, pou y ap di manman w te konn met daypè. Manman w se bo l ap bo. Ou ekip djòl santi sou sèn. Pou y ap di ke manman w tèl bagay, ou sipoze pwoteje imaj kòm yon fanm, yon moun ki marye, yon moun ki dwe yon jèn ayisyèn pou respekte tèt ou. Bagay sipèsta a, wi nou pran l yon different level. E sipèsta amerikèn yo, nou pa ka ap konpare tèt nou a Cardi B, avèk Nicki Minaj, ou pa ka Rihanna, moun sa yo, se yon ekip moun nan sans ki ap fè milyon nan yon lòt sans. Se talan yo k ap fè l. E sa le, e zanmi m. Ok? So, Men menm, m pa vle ke anpil moun nan sans yo renmen yon moun, e pou yo montre moun nan yo renmen, y ap joure lòt moun nan. Pase, se, let me tell you, when I was, lè m t ap defann Blondine, nou tout te nan bò pa m nan. Men kou lè m ap pale verite, nou tout kont mwen, yo vin parèt nan sans. E nou pa, anpil nan nou ki parèt, se ipokrit nou ye. Nou pa vle pale bagay la, nou pa vle pwoteje youn lòt, nou ta renmen nan sans. M pa gen pwoblèm w ap fè yon bif wi, men pa mande lanmò pou moun nan. Pa mande lanmò pou moun nan. M pa ta swete pou lanmò rive kèk, ankenn moun. Ou konprann sa m vle di w la? Men gen nèg nan politik mwen ta renmen pou kowona rive yo. Gen moun m ta renmen se yo ki ta mouri nan yon stil k ap detwi peyi. Men menm mwen di atis la, fèt atansyon nan game ou ye a. Sa se yon ti short video m t ap fè. Nan game ou ye a l danje. Blondine, m konnen y ap pote mesaj la ba ou. E pa nan sans mwen di konsa, men m ap di konsa, m pote mesaj la pou ou, m di konsa, ou antre nan yon men bagay, yo ka kidnape w nenpòt lè. E m ap pwoteje w paske nèg sa yo se kidnapè yo ye. E, m ap salye, Hakim sa y ap fèt la. E lanmò pa ladann. Lanmò pa ladann, egzakteman. Men m salye nou tout la ki t ap swiv live la. M di nou mèsi. E m pwoteje lavi. Men m pa pwoteje e moun k ap fè kaka. Ok? M pwoteje lavi, men m pa pwoteje moun k ap fè kaka. Lè w ap fè kaka, m ap di w ap fè kaka. Lè w met daypè sou ou, m ap di w met daypè sou ou. Lè w pa konn chante, m ap di w pa konn chante. E lè w ap fè kaka, m ap di w ap fè kaka. Bondye beni nou, pase bòn jounen, se Friday li ye. Enjoy your Friday. Please don't drink and drive. Please, e fè, e pran tèt ou, e be responsible. Si w gen timoun, panse twice. Si w gen timoun, panse twice nan sa n ap fè. E si w renmen pitit ou, fanmi w, mesye yo, jere la fanmi. Li trè enpòtan, jere la fanmi. E m ta swete ke nou tout menm Haitian, black men, ou konn ap bezwen lan, konn kijan pou n trete madanm nou, konn kijan pou n trete fanmi nou, pitit nou, envesti nan pitit nou, envesti nan tout moun. Bondye beni w, pase bòn jounen. Oh, e Jean di konsa Martelly ta sipoze elimine m talè. E talè, talè, misye di, Jonas, Martelly sipoze elimine w. Wi, w ap lonmen non mesye a mal. Jean Judeline, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, zanmi m. E fòk ou pale l pou li pa ka ougan tou. Wi. Sa se yon restavèk Martelly, e Jean Judeline nan. Sa se yon restavèk e ti tchoul Martelly. Martelly ap ba yo ti opportunity. E ou konprann, ba yo 20 goud, ou konprann, avè zoula e fini ap joure. Pa gen pwoblèm. Bondye beni nou, pase bòn jounen. Martelly gen grenn nan mounda l la, li konn ki bò m rete, li konn kiyès mwen ye, lave nan mounda m. Ok zanmi m. Mèsi a ou menm ki gade ti video sa, ki pap soti sou li san w pa peze bouton like lan e san w pa kite kòmantè paw lan. Si w poko abòne, prese prese abòne pou m kapab toujou lage ti zen yo pou ou pou kapab enjoy yo. Bye!